nou tout, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, se toujou avèw la Reina Sunlove. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou nan chanèl sa, se pral yon haul, kote ke nou pral mezire kèk sandal nou te achte nan Black Friday la ansanm. E anvan menm ke m rantre nan videyo a, pou m kòmanse, m ap pwofite di nou chak mèsi pou sipò nou. Mèsi a ou menm ki deja abòne depi kounya, ou ki te deja fè l deja, yon gwo bout mèsi pou ou. Ou menm ki toujou atantif a tout videyo ke nou mete, ki toujou la pou kòmante, pataje, mwen di nou mèsi. E m ap pwofite di nou pou nou kapab rete konekte sou lòt rezo yo tankou Instagram, Facebook, Snapchat. Al abòne sou lòt chanèl yo, se toujou menm non an, La Reina Sunlove. N ap toujou jwenn mwen e m ap toujou gen kontni pou nou pou chak rezo ke nou kwaze ansanm ladan l. Ok, jan m te di nan kòmansman an, videyo jodi a se ap yon videyo mwen panse k ap un peu courte. Poukisa? Paske se ap yon videyo kote m pral mezire kèk sandal ke m t achte. E bèl paske m panse ke l ap enterese anpil nan nou. Paske m konnen depi se fi, yo toujou renmen wè bèl bagay, menm jan avè m. Kit nou gen lajan, kit nou pa gen lajan, nou toujou renmen ap chèche, klike, jis pou nou wè bèl bagay, pou nou anbeli, m pa konnen. E se rezon sa k pral fè m fè videyo jodi a. Sit ke m pral fè, nou pral mezire sandal yo ladan l nan, li rele Ego. M pa konn si nou tande pale de li. Kote m, ban m jwenn yon bwat, ok, yeah. M kwè se sit sa, ok. E m panse ke m te pwofite pran kèk pè, e m te jis di konsa l ap vrèman depase si ke m pa pataje, montre nou e sou chanèl sa, ok. E premye pè ke m pral chwazi, yon lòt rezon k ap fè m te chwazi achte sandal yo, se paske m fini pa gade nan klozèt mwen, m prèske gen sandal nude, sètadi krèm, nwa, blan, m pa gen okenn sandal koulè. M di, men se pa posib antanke demwazèl. Omwen fò m met yon ti gete nan klozèt lan, e se pou sa ke m chwazi sandal sa yo jodi a. E m pral pase, m pa konn si m dwe kòmanse avèk sandal ke m pi renmen, avèk sa ke m mwens renmen an. E tou m ap tou di nou kèk ti detay ke m pa tèlman trè renmen. Fò m tou pwofite di nou ke li te un peu difisil pou mwen menm, e pou m te kapab chwazi size mwen sou sit lan. Paske yo pa gen size ameriken, yo pa gen size chinwa, m kwè yo gen size UK. Yeah. UK. E m panse ke si m pa t chèche size chart lan, e m pa t ap fini pa jwenn size ke mwen menm m itilize a. Premye sandal ke m pral montre la, se yon sandal, m pa konnen si n ap wè byen, yeah. Li vini avèk yon gran kòdon. Pou kalite an, m santi kalite an vo lapèn pou pri an. Nou ap remake. Li pa kite, m ta di sa, li pa fè boul akoz de bann sa, li pa fè boul anba. Majè pati, lè yo vini avèk sa konsa, yo toujou gen tandans a genyen yon boul anba yo. Men sa te vrèman diferan, sa pa t genyen l. E jiska prezan, m pa gen gran kòmantè m ka fè sou kalite an, li parèt jiska prezan e li bon, men nan zye pa m li bèl. Nou ka remake sa, li bèl, li vrèman bèl e m vrèman renmen l. Epi tou li pa tèlman wo. Epi koulè lan tou, bon pou moun ki renmen mov, m panse ke se ap yon bon chwa. Paske kòdon an pa tèlman kout. Epi li vini avèk 2 ti boul nan pwent lan. Yon sòt de dekorasyon kèlkonk. Nou kapab wè l. Epi talon an pa glise, menm jan nou konn wè lè n ap mache avèk sandal. Sa, sètadi, se jis ke sa genyen kòd, epi sa pa genyen. Men se toujou prèske menm ti detay yo nan talon yo, menm ti bagay yo. Pa konn si nou wè byen, yeah. Epi devan ankò se menm jan. Inik sa k diferansye yo se ti kòd sa ki pa gen an. Epi koulè. M te di m ap mete koulè, m mete koulè. On lòt koulè ke m pa renmen ankò e ke m chwazi. Paske m vin jije ke ou pa ka sèlman genyen yon rad oubyen yon sandal jis paske se koulè la ke w renmen. Men, jis paske ou sipoze antanke fi ou ka gen yon divèsite de koulè nan klozèt ou. Paske ou pa ka monotòn. Sèt, gen moun ki toujou renmen nwa, ki gen plis nwa, ki gen plis blan, ki gen plis gri, plis nenpòt koulè moun nan renmen an. Men m te jije nesesè ke m ka genyen plizyè koulè, peu importe ke m renmen koulè lan ou pa. li nice. Jan m te di nou talon, men sèl bagay talon an vini tankou m ta di se yon bagay ki grave. M pa konn si n ap ka wè sa. Men ki pa tèlman fè defo. Men si yon moun fèzè w ap rantre zye w w ap ka wè l. Sa li se youn nan bagay ke m jije, men li vrèman nice. Yeah, m renmen l. Ok. Lòt sandal ke nou pral gade ansanm. Di m sa nou panse. Ok, bon m kite nou ba l detay pa nou. M kite nou ba l avi pa nou. Nan zye m li vrèman bèl. E m panse ke se yon sandal ou kapab mete ni lajounen ni lannwit. Epi l ap vrèman elegant avèk yon pantalon, pa egzanp, jean pye laj yo, yon bèl chemiz kèlkonk, epi bèl akseswa, zanno, yon bèl kwafi, men li ka mete pe enpòt lajounen oubyen lannwit. Epi talon an tou, wow, se te sa ki te kapte atansyon m plis. Talon an tou fou. Men li vrèman, kòman ta di sa, li vrèman alèz, li vrèman alèz pou mache sou li. Li, menm si l pa gen anyen ki kenbe l. E, yeah, sa chita byen e li pa tèlman, pye w pa tèlman anlè. Jis sabo yo asiz ki vin sanse, yeah, yeah, sabo yo asiz. Yeah. Li vo lapèn. Men m renmen koulè la. M pa kache di nou m renmen koulè la. M pa konn si nou obsève li. Yeah. Epi, nou pral pase a yon lòt sandal ankò. Genlè m sanse montre nou tout. Non, m pa montre nou tout non. Ok, yonn. Ok, sa se te prefere m nan tout sandal yo. E, poukisa se, m pa konn poukisa se te prefere m. Nou pa fon ide kòman sa pi konfòtab ke tout lòt ke m te montre nou avan. Sa a, se sa ki ba w sipò la. Menm si w wè l wo, peu importe ke m renmen koulè lan ou pa. Li nice. Jan m te di nou talon, men sèl bagay talon an vini tankou m ta di se yon bagay ki grave. M pa konn si n ap ka wè sa. Men ki pa tèlman fè defo. Men si yon moun fèzè w ap rantre zye w w ap ka wè l. Sa li se youn nan bagay ke m jije, men li vrèman nice. Yeah, m renmen l. Ok. Lòt sandal ke nou pral gade ansanm. Di m sa nou panse. Ok, bon m kite nou ba l detay pa nou. M kite nou ba l avi pa nou. Nan zye m li vrèman bèl. E m panse ke se yon sandal ou kapab mete ni lajounen ni lannwit. Epi l ap vrèman elegant avèk yon pantalon, pa egzanp, jean pye laj yo, yon bèl chemiz kèlkonk, epi bèl akseswa, zanno, yon bèl kwafi, men li kapab mete pe enpòt lajounen oubyen lannwit. Epi talon an tou. Wow, te kapte atansyon m plis. Talon an tou. Tou. Alèz pou mache sou li. Li menm si l pa gen anyen ki kenbe l. E yeah, sa chita byen e li pa tèlman, pye w pa tèlman anlè. Jis sabo yo asiz ki vin sanse, yeah, yeah, sabo yo asiz. Yeah. Li vo lapèn. Men m renmen koulè la. M pa kache di nou m renmen koulè la. M pa konn si nou obsève li. Yeah. Epi, nou pral pase a yon lòt sandal ankò. Genlè m sanse montre nou tout. Non, m pa montre nou tout non. Ok, yonn. Ok, sa se te prefere m nan tout sandal yo. E, poukisa se, m pa konn poukisa se te prefere m. fon ide kòman sa pi konfòtab ke tout lòt ke m te montre nou avan. Sa a, se sa ki ba w sipò la. Menm si w wè l wo, nenpòt moun ki pa ka mache avèk talon, ap ka mache ansanm avè l. Li vin tankou se yon platfòm. Gon jan yo te konn rele sandal yo lontan wi. Si w konn stil de sandal yo konn rele talon wayal lontan wi. Li pa yon talon wayal, men li ba w menm konfò avèk yon talon wayal. Kote ke sa a prèske menm wo. E imajine w yon moun ki kout, sa a ap ede w anpil. E imajine mwen menm ki wo, sa pa deranje m ke m mete l. M renmen l, li vrèman bèl. Li gen kòd. Avèk menm ti detay yo nan pwent lan ankò. Yeah, ban m montre nou. M pa ka retire l. Li vrèman bèl, li vrèman konfòtab. E m poko konnen si m pa pral pran yon lòt koulè ladann ankò. Paske m te jis di konsa, kòm m poko gen sandal ki nan fòm sa. Bon, avan m te konn defile avèk sandal ki nan stil sa, men ki pa talon pa t konsa, men sètadi kote ke la ba w yon sipò epi ki prèske nan menm nivo avèk talon an. M te konn defile ansanm avèk yo lontan, men sa un peu diferan. Talon an parèt quelque chose d'extra. E sa ti detay lan. Yeah. Se youn nan bagay ke m renmen ladann. M pa ka di nou nan tout sa ke m te montre nou la, sa se prefere pa m. Epi, koulè l ankò ap ede w avèk si w chwazi pran yon stil rock oubyen yon stil klasik kèlkonk. Pou yon sòti le soir entre amis, wi li favorab epi w ap alèz. Mwen menm se yon talon, dabitid m ka fè plis ke, bon, dabitid m ka, lontan m te konn prèske fè 5, 6 è tan jiska 8 è tan sou talon. Men kòm m kòmanse granmoun, m konnen, laj ap rantre, m pa konn kounye a si m ka fè 3 è tan sou talon, men yon moun ki pa ka fè anpil tan sou talon, m panse ke w ap ka fè anpil tan sou sa, paske se tankou m ta di w ou monte kanpe sou yon bagay kèlkonk. Li pa deranje, li pa fè mal, e poutan sipò lan vrèman vo lapèn. E vwala, e se te tout sa ke m te gen pou m te montre nou jodi a nan videyo an. E m espere ke m montre nou tout. An m verifye. Wi. M espere ke m montre nou tout. E m espere ke nou apresye videyo an. E pa bliye like, pataje. E m kontan gen w sou chanèl lan. Toujou rete konekte ansanm avèk nou pou yon lòt videyo ankò. A la prochèn. Se te avè w, la Reina Sunlove.